Salut, m ap di w byenvni sou chanèl nou an ki se Olgen Succès. Nan videyo jodi a, nou vin prezante w 10 plaj ki pi etranj tout bon vre nan mond lan. Mwen swete w fin gad videyo a pou w ka konn tout bagay. Pa ezite like videyo a e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Nimewo 10, Plage de Moeraki Boulders. Se youn nan plaj etranj ke nou pa dwe rate non plis. Li sitiye an Nouvèl Zeland, plaj sa gen yon pakèt gwo boul sou li, ki parèt bèl anpil. Nimewo 9, Shell Beach. Se yon plaj ki plase nan peyi Ostrali ki parèt etranj anpil. Tout sifas li se ti koki blan. Sa rann andwa sa totalman inik, enkonvenyan ki genyen se ke moun pa ka mache pye atè sou li. Nimewo 8, La plage rouge des Galapagos. Plaj sa sitiye nan peyi Ekwatè, nan il Rabida ou Galapagos. Menm jan nou tande non plaj la, sab la gen yon bèl koulè wouj e kalite a parèt etranj anpil, avèk yon bèl lanmè ki pèmèt anpil touris vizite l. Nimewo 7, La Chaussée des Géants. Se youn nan sit ki plis vizite nan peyi Irland di Nò. Malgre toujou gen fòmasyon vòlkanik ki fèt nan zòn sa, donk plaj sa parèt danje anpil paske a nenpòt kèl moman yon moun kapab viktim. Nimewo 6, Les plages de Kourou. Mwen panse nou tout konnen plaj ki gen sab blan ak sab nwa. Ebyen, o Guyane, nan vil Kourou, gen yon plaj kote ke sab la antyèman vè. Li parèt trè bèl pou vizitè yo. E kalite bay moun anvi pou yo fè foto ak videyo elatriye. Nimewo 5, Plage de Jökulsárlón. Se yon plaj ki ranpli ak blòk glas, sa egziste an Island. Tout sifas li se sab nwa. Yo rele l tou plaj de dyaman. Lè blòk glas sa yo sou sab nwa tonbe briye pa reyon solèy la, li bay bèl ekla. Nan sans sa, plaj sa vini yon lye de tounaj ki an privilèj pou moun k ap reyalize videyo etc. Nimewo 4, Maho Beach. Se plaj ki parèt ki pi etranj nan Karayib la. Nan peyi Sen Maten, li plase akote yon ayewopò e ke lè yon avyon ap ateri, li pase a kèk mèt sou moun k ap benyen yo. Sa parèt bèl anpil nan zye moun k ap frekante plaj sa. Nimewo 3, La Mer de Étoiles. Se yon plaj ki sitiye o Maldiv, an Azi. Nan plaj sa, gen yon fenomèn enkwayab kote ke chak swa lanmè a limen sou tout plaj la. E li bay enpresyon ke etwal yo reflete nan lanmè a. Se yon moman ki trè majik. Nimewo 2, La plage de l'amour ou plage secrète. Tout moun ta renmen konnen poukisa se non sa yo bay plaj la. Ebyen, se paske se yon plaj ki kache anpil jan n ap konstate a. Li sitiye nan il Marieta nan eta Jalisco, o Meksik. Plaj sa pwodui aprè yon bonbadman ki te fèt pa aksidan e ki foure yon gwo twou, ki parèt bèl anpil. Moun yo itilize l pou yon lye sekrè yo. Li aksesib lè lanmè a an pè e lè pa gen dlo ki rete ladan l. Nimewo 1, Glace Beach. Se youn nan plaj ki pi etranj nan mond lan. Li sitiye Ozetazini, men li sitiye a 275 kilomèt de San Francisco. Se yon plaj kote tout sifas la se ti wòch ak moso vè ki byen poli. Moun pa mache pye atè nan ti plaj sa, paske li pa gen sab. Jan n ap gade l la, se ti wòch ak ti moso vè ki gen plizyè koulè. Sa se 10 plaj ki pi etranj tout bon vre nan mond lan. Fè nou yon kòmantè pou di nou nan tout plaj sa yo ki plaj ou ta renmen vizite. M ap di w mèsi paske w te fin gad videyo a. N ap kwaze pou lòt pi bèl videyo sou menm chanèl la ki se Olgen Succès. Mèsi, a la pwochèn.